Salut, bonsoir, bonsoir, Casa Voodoo, se Carly, sekretè Casa Voodoo nan Brooklyn, avèk Hélène, prezidan Kassav nan Brooklyn, New York. Bon, semèn pase an, nan ki semèn? 15! E semèn Valentin an? Semèn pase an, nou te antre lan diferans antre Valentin avèk Erzulie Freda Dahomey. Paske gen moun ki gen abitid, yo tann kou Sent Valentin an rive, yo frete Erzulie Freda. Semèn pase, pa gen okenn relasyon ant Erzulie Freda e Sen Valentin. Nou esplike w istwa Sen Valentin an. Tèt chaje, bagay yo tèt chaje. Semèn sa, nou pral antre lan dezòd ki kontinye ap fèt lan vodou yo. Nou pral on jan pale sou yon seri de bagay, sitou lan inisyasyon. Epi nou prale antre lan ougan makout. Poukisa moun di, si l pa asogwe, ki, si moun nan pa asogwe, kijan l fè gen lwa? Nou pral pale sou tout bagay sa yo. Hélène, kòman w ye la? Nou la, n ap kenbe. Nou oblije kenbe, wi. Chak jou nou kenbe. E kòm ou te tande jan m t ap pale a la, nou pral pale an, sa nou te pale semèn pase an. E semèn sa a, bagay yo grav. Paske se chak jou ou tande plis tèt fè mal nan pawòl sa yo. Nou pral pale de yon ensidan, pa vre? Ki ap pibliye, ki t ap pibliye sou tout rezo sosyo yo, sitou WhatsApp, de yon kanzo ki t ap fèt ann Ayiti kote moun yo brile. Kisa w panse de bagay sa menm? Bon, mwen redi yon lòt fwa abobo pou nou, afoutayi pou tout moun ki nan Ginen an. Nou salye fan nou yo, moun ki ap gade videyo nou yo, moun ki pataje videyo nou yo, moun ki voye kòmantè yo, moun ki mande nou èd, moun ki patisipe avèk nou. Nou di yo mèsi pou travay la, paske travay la anpil nan nou. Mwen menm pou kont mwen m pa ka fè l, Kali pa ka fè l, Kassav sèlman pa ka fè l. Se kontribisyon chak grenn moun ki pou rann travay la yon reyisit. Bon, sa m ta vle w konprann e Kali, pwoblèm ki gen anndan vodou a, tèlman nou te kite chalatan pran pye, nou tèlman kite chalatan ap fonksyone kèk jou anndan vodou a yo fè sa yo vle, li vin yon gwo gwo pwoblèm anvan l efase nou gen anpil travay pou nou fè. Anvan nou rive sou moun sa yo, paske pou jis kounye a m kwè gon bann moun ki rebèl, yo gen dwa voye videyo yo ba yo, yo pa enterese gade yo, oubyen yo di se pale n ap pale bagay nou pa gen, nou pa gen. N ap pale sekrè lwa. N ap pale sekrè. N ap pale sekrè lwa a, paske lè y ap fè zak malonèt, tout moun ki pa konn anyen bann chalatan yo, tout bagay nèt se sekrè l ye pou yo. Men erezman yo pa konnen si se tout sa k fèt anndan dyèvò a ki sekrè, tout sa k fèt deyò pou zye moun wè yo, yo pa sekrè. Paske tout moun ka poze kesyon, e sa k fè gon seri de bagay ki fèt anndan, gon seri tou ki fèt deyò. Tout sa k fèt deyò a zye ka wè l, pa gen ankenn sekrè ladan l. Menm jan avèk yon seri de chalatan ki te pran plezi yo pou yo monte bila, yo abiye tout de blan, tèt yo mare a mouchwa blan, rad blan. M pa konn pou ki rezon, si se nan dlo yo prale, si se dlo yo pral pote pou Simbi Andezo. M pa konn ki sa k pase, men m konnen depi w rive nan domèn fèy, apa de espri sa k se Simbi Andezo, se yon espri k sèvi a blan, tout moun sipoze avèk koulè sou yo. Nou di nou pral pale de yon ensidan, nou di se yon ensidan l ye malgre se ka yon chalatan. Mwen menm moun sa se yon chalatan. Moun vin klarifye l pou di m se pa t dife, se te van, se pa t van se te gazolin, se te gaz akrimojèn. Jan moun nan te pran pou eksplike l pou l te ka vin avèk ekskiz. Men se yon chalatan ki abitye ap fè chalatan, fè aktivite chalatan byen lontan. Yon inisyasyon, m te pale de inisyasyon deja. Nou gen videyo sa deyò. Inisyasyon se yon bagay ki te tèlman respekte lontan, nan ane 90, 85 yo, inisyasyon te gen yon pakèt enpòtans. E lè w te konn al ka yon ougan kote ki te gen yon seremoni kanzo, ou te ale pou w wè sa zye w pa t konn wè. Ou te konn ale avèk fyète dèske w se vodouyizan e lè w fin gad seremoni an ou te anvi al inisye tou. Men, kote pou te ale pou t al anvi inisye yo se souvan nan lakou kote ki gen moun ki chwazi. Apati de 2000, 2002, 2003, chalatan kòmanse ap rantre anndan vodou. Gen yon bann moun ki antre nan vodou spesyalman, li konnen manman l oubyen papa l t ap mete l nan peyi etranje, li di li menm p ap pati pou l al travay avèk blan, ok. Li ale inisye, li soti avèk tout metye l pou l vin kase ponyèt moun bò isi a. So moun sa pa t janm yon chwazi. Piske li inisye chalatan, li vin chalatan, epi l plede fè chalatan tou. Ou pa ka di m w ap fè yon inisyasyon, pa egzanp. Kijan yo fè yon inisyasyon? Kankou jan m di nou. Premyeman, moun nan gen pwoblèm pou l inisye, li vin kote w, l ap vin di w men ki rèv li fè, l ap vin di w men ki rèv yo fè pou li, l ap vin di w men ki pwoblèm li rankontre nan vi l, nan vi l, men kòman l te kòmanse, men kòman l fini. Tout sa li rankontre ki karakterize lwa kounye a w ka vin wè ke moun nan gen yon pwoblèm lwa. E lè moun nan vin di w sa premyeman ou gen pou bat 4 pou li, dezyèmman ou gen pou voye l al fè liminasyon pou l konnen egzakteman kisa ki genyen. Paske pou moun nan son chwazi, se apati de tout pwoblèm sa yo, sa l pral vin di w, men sa l wè nan rèv li, kisa yo di l nan rèv li, ki pwoblèm, paske espri a lè l chwazi w, ou boulvèse. Anpil. Li kreye de pwoblèm ki pou rann ou kont, pou konnen, pou al chèche konnen ki pwoblèm ou genyen. Anpil. Apati de la, ou pral konnen si se lwa ki chwazi ou, kisa pou fè. E souvan fwa gen espri nan yon bitasyon ki tèlman granmoun, li voye w kote pou al inisye. Sa fèt tout tan, E gen anpil moun ki konn pa menm aksepte mache sou prensip lwa a, lwa a touye l nan. Ok. Mwen wè l, mwen viv li, mwen konnen n deja. Se pa envansyon m ap fè non. Chalatan yo ban m fè yon ti pale ankò avèk nou sou inisyasyon. Mwen te pran, pou m te ka fè konparezon, m te pran premye kominyon. Lontan, premye kominyon se yon bagay ki te gen anpil enpòtans. Lè timoun nan t ap kominye, ou wè yo te tèlman respekte l, nan lavèy jou lè timoun nan sot nan retrèt, timoun nan vini lakay li, e te fè a repase k te genyen, pa t gen bagay pèmanant, yo fin repase tèt ou. Yo mete w anndan kay, ou pa ka soti pou seren pa tonbe sou w paske w se l'enfant de Jésus. E ce jour-là, yo sipoze chante kantik tout nan nwit la, ou menm pou w ret anndan avèk bib ou pou w ap li oubyen pou w ap revize katechis ou. Demen maten, ou leve, kisa, paran w, kodin ap touye, poul ap deplimen, marinad poul ap fèt, tout bagay ap prepare, moun ap soti tout kote pou vini nan resepsyon. Nan resepsyon an. Ou p ap janm wè yon moun ki prale pran premye kominyon, lekòl la te mande pou tout moun mete gan blan nan men yo, soulye nwa, chosèt blan avèk rad manch long, vwal avèk kouwòn, genyen ki se kouwòn ki genyen yo pa gen vwal, kouwòn nan e avèk dyadèm li fèt, gen moun ki gen vwal e kouwòn. Swivan prensip lekòl kote moun nan ap inisye a, sa lekòl la mande a, se li menm otomatikman timoun nan dwe genyen sou li. Pa gen kesyon lè l anndan pou l ap di li manke sou, lè l pral kominye a, pou l di l manke gan, li manke ba blan, li manke dyadèm, li manke chaplè, li manke skapilè. Li sipoze gen tout sa yo nan men l avèk tout balèn li. Lè l soti lakay li, l fin abiye, manman l, papa l, tout bagay, jou sa li anseveli an blan, tout rad li blan, tout bagay li blan, pou yo mennen l ale legliz. Souvan fwa gen moun, gen kote yo di soulye nwa, gen kote yo di soulye blan. Lè timoun nan ale resevwa premye kominyon ni, lè w rive nan legliz la, pè a fè timoun nan konn ki enpòtans Ekaristi genyen. Poukisa gen konsekrasyon? Jezi chwazi nou pou n vin manje kò l, pou nou ka fè yon sèl avè l. Li rekonèt nou la kominyon. Lè nou te fin batize, nou vin pitit Bondye nan la kominyon, nou vin fè yon sèl avèk li paske l se yon sèl chè. Yo aprann timoun nan sa, menm lè pou renouvle, fòk ou gen chaplè w, fòk gen eskapilè w, li nan bò kote dwat ou menm jan avèk ou anndan vodou a, nou gon seri de prensip ki gen anndan l. Timoun nan soti, lè l rive lakay li, yo vin resevwa l depi kote l ap antre a, pete chanpay sou tèt li, ba l diven, paske l sot resevwa kò Jezi. Ok? Timoun sa pa ka kouri, li pa ka fè grimas, li pa ka joure, li pa ka fè kolè, paske Jezi anndan l. Ok? Lè l fin fè tout bagay sa, granmoun yo te tèlman respekte yo, yo te menm vin avèk yon prensip. Yo te tèlman respekte l, yo te vin avèk yon prensip lontan pou karèm, lè w ale nan pye met siye, w al retire yon fèy met siye, li bay san paske se san Jezi. Ok? Se konsa yo te konn fonksyone tèlman moun yo te kwè nan relijyon, yo te kwè nan Jezi. Depi w al pran losti a, ou fè peche, ou nan fònikasyon, losti a ap kwoke nan gòj ou, w ap mouri. Ok, gon seri de bagay timoun yo malgre se te inosan yo te ye, gon seri de bagay yo pa t ka fè. Sa vle di, kominyon an te rete yon bagay primòdyal epi ki te trè trè respekte. N ap fè yon ti bak pou nou antre nan vodou. Vodou, nan inisyasyon, inisyasyon nan lè l kòmanse vin ap fè sou tè a, inisyasyon te trè trè respekte. Paske avan li te vin fèt sou tè a, inisyasyon yo te konn fèt nan lavil ble ki rele pran nan dlo. Se nan dlo yo te konn pran moun yo, moun nan te chwazi, pa t janm gen moun ki te konnen l te chwazi, otomatikman l al benyen, gen dwa yon ti dlo tou plat, li gen dwa nan yon sous, li gen dwa nan yon lanmè. Epi moun nan ale, yo pa jwenn li. Yo jwenn rad li atè a bò lanmè a, yo jwenn sandal li bò lanmè a. Epi l ale, yo pa jwenn moun nan. Kounyela a, nan mete chèche, nan sòti paske lontan, Ayisyen te tèlman kwè nan moun yo te ye, nenpòt sa yo te gen, e ka yon ougan y ale. Wi, y al fè leson. Menm lè gen lè yo konn ale granmmaten oubyen lanta, lannuit, men yo te konn ale kanmenm. Granmoun yo, yo te tèlman kwè nan moun yo te ye, pa menm jan avèk jenès nou ye kounye a. Non, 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 non. Tout moun se Jezi, tout moun ap manipile pwotestan, paske travay pastè a ap fè a, travay pwotestan an ap fè a, li oblije al rapòte paske se la pou l jwenn ble pou l bay moun ki grangou yo, e la pou l jwenn sandal, kawotchou pou l ba yo, e la pou l jwenn sinistre, e la pou l jwenn may moulen pou l ba yo, li oblije al fè travay la e pou l rapòte. Fò l al di papa pou pèpè rantre, pou diri a mit antre, diri avèk konson wouj antre, tout kalite ladan l pou l pote ba yo manje. Paske se travay sa l fè. Si l pa al fè l, kèt la p ap mache. Men lontan, tout moun ki te vodouyizan, nenpòt pwoblèm ou te gen anndan lakay ou, moun nan soti l al fè yon gade. Epi, menm lè moun nan te konn gade tou, pa t gen chalatan sa yo, non. Paske lè moun nan gen pou l al kay doktè. Yeah, lè moun nan gen pou l al kay doktè, konn di yo ale. Li soti l al fè yon gade paske moun yo te kwè nan moun yo ye. Paske moun sa yo lontan se te moun ki te chwazi nan lakou. Pa t gen chalatan. Se te leve jwenn, se te moun ki te leve jwenn manman n t ap fè l, manman n kite l pou li, yo pran l, yo chwazi l, papa l t ap fè l, li kite l pou li. E ou wè se nan tradisyon sa ki gen chante ki di, kite jouda yo pale. Mezanmi lè y ape pale, wa di yo pa lonmen non. Mwen sèvi twa ou fò, youn anwo, de anba dlo. Se nan inisyasyon moun yo soti ansanm avèk chante sa a. Paske lè moun nan fin inisye, aprè 1 an 1 jou li fè anba dlo, li remonte l fè sifas. Lè moun nan monte, tout sa w wè moun inisye sou tè a, ki yo remèt ou kòm materyèl pou travay, se li menm moun nan genyen lè l sot pran fòmasyon anba dlo. Li gen laye, li gen jikat, li gen asyèt blan, li gen gode blan, li gen dya, li gen ason, li gen je kat li. Tout sa li menm l ap bezwen pou l fonksyone. Men kounye a nan inisyasyon yo moun yo pa gen je kat, yo pa gen laye, yo pa gen panye, yo pa gen anyen. Kounye a yo ba yo yon grenn, yo ba yo yon grenn pake. Menm lè yo te ba, menm lè yo te gen panye, yo te ka al pran panye a. Yo pa ka al pran paske yo pa gen kay. Yo pa menm chwazi. Yo pa gen demanbre, yo pa chwazi. Gon bann moun ki rantre ladan l, se pou vin kase ponyèt moun pou fè zak malonèt. Zak kriminèl, yeah. Se sa k fè yo ladan l. Ok? Ou pa ta ka di m w ap fè yon inisyasyon. Dayè tou, premye bagay yon moun sipoze fè lè w ap fè yon inisyasyon, moun nan fin vin kote w,